Mezanmi o, kòman nou ye? Jodi a m pote pou nou on nouvèl emisyon. On nouvo videyo kote nou pwal klase top 5 pi bon jwè maskilen ayisyen ant 2025 e 2026 e nou baze nou sou nivo pèfòmans yo ak lis ofisyèl grenadye Ayiti yo pou Mondyal 2026 la. Nou pral antre nan yonn nan pi gwo deba foutbòl ayisyen an. Kiyès ki 5 pi gwo jwè maskilen ann Ayiti nan peryòd 2025 2026 la? Atansyon! Lis sa ka fè anpil pale anpil, anpil machwè mare. E wi! Tout jwè mwen pral site yo fè pati de ekip ofisyèl Ayiti an pou Mondyal 2026 la. Kidonk, avan videyo a fini, ekri top 5 pa w la nan kòmantè yo. E kesyon final la se, èske Duckens Nazon toujou pi gwo star grenadye ayisyen yo? Antouka, rete swiv videyo a jiska lafen. Pa dekonekte, m ap tounen talè. Mwen espere ke nou pare pou n demare. An senkyèm pozisyon, nou twouve Frandy Pierrot. Frandy Pierrot se yon atakan ki toujou fè defans yo soufri ak fòs fizik li. Li bon nan tèt, li kenbe balon byen, li itil anpil nan jwèt ayisyen yo. Depi match pou kalifikasyon Ayiti pou mondyal la, Frandy Pierrot toujou rete yonn nan jwè ki pi solid nan ban devan an. Men kesyon an se, èske Frandy Pierrot toujou merite top 5 la? An katriyèm pozisyon, mwen mete Danley Jean Jacques. Nivo milye tèren sa monte anpil. Li gen agresivite, li fè rekiperasyon byen, li ede jwèt la sikile byen. Anpil moun wè misye kòm yonn nan motè ekip Ayiti a nan mitan tèren an. Men kesyon an se, èske Danley Jean Jacques deja tounen pi bon milye tèren Ayiti genyen aktyèlman? An twazyèm pozisyon, m mete Jean Luckner Bellegarde. Jean Luckner Bellegarde se jwè Wolverhampton. Misye pote yon lòt nivo teknik nan ekip Ayiti a. Li gen vizyon jwèt, li rapid, misye tèlman drible byen, li fasil pou kraze liy yo. Depi misye antre ann Ayiti an 2025, anpil moun wè nan misye kòm yonn nan pi gwo transfòmasyon ekip la. Men kesyon an, èske Bellegarde deja pi bon milye tèren Ayiti janm genyen? Nan dezyèm pozisyon mwen mete Duckens Nazon. Misye konsidere kòm wa grenadye yo. Pi gwo bitè aktif Ayiti genyen. Yon jwè ki toujou goumen pou drapo peyi a. Nan kalifikasyon Ayiti pou Mondyal 2026 yo, li te yonn nan jwè ki pi desizif yo ak plizyè gòl enpòtan. Men, èske gen yon jwè ki depase Nazon nan nivo aktyèl la? Mwen mete an premye pozisyon Hans Delcroix. Wi, mwen mete misye an premye. Defansè Burnley a pote yon gwo nivo entènasyonal nan ekip Ayiti a. Li kalm, li pwòp nan relans li yo, li fò defansivman e li gen eksperyans gwo foutbòl Ewòp la. Anpil fanatik yo wè nan misye yon jwè ki pi konplè ke Ayiti genyen pou Mondyal 2026 la. Men kesyon final la se, èske Hans Lacroix vrèman pi bon jwè Ayiti genyen aktyèlman? Oubyen Duckens Nazon toujou rete wa grenadye yo? Sa se klasman pa m nan. Kounye a kot klasman pa w la? Ekri top 5 pa nou an nan kòmantè yo. Kiyès ki twò wo nan klasman pa m nan? Kiyès m mete twò wo? Kiyès m mete twò ba? Kiyès ki pa menm ta dwe nan lis la? E sitou, èske Ayiti ka fè sipriz nan mondyal la? Pa bliye like, pataje ak abòne pou plis videyo sou foutbòl ayisyen. Mwen menm se Newton Michel. Mwen di nou mèsi anpil. A yon pwochen videyo.